Si Ameriken te fè barbecue, et de jou yo tap ba barbecue, tap an tripon. Ameriken yo tou. E pi a Jacques nou anko. La sel bet yo ta jou. Ak sel la isi yo ta jou. Pa isi, yo baka fè isi domen. Anye. Parole Ameriken pa vou anye se domen. E se la ka isi yo ka fè kata. Oh, yo me. Puis ici au pays voilà quoi, il a publié, il a fait vivre là quoi. Ah mon cher. On est allé au bout. En tout cas, moi je fais autre chose, moi je fais. Si il y a des gens qui barbecue, il va pas dire là. On t'a pas ni compte de trois mercenaires là. Ils jouent un barbecue. Ça on va dire. Yo ta pa ni kon bon ou ton sa foutu ate isi barbecue, kon barbecue ay fè yo ta ve, yo dispat barbecue, ay se patap men kon sa fak barbecue. E si yo te vle la mò sanjou, yo ta fè men bay la kwe, yo ta pa ni vene nou la pou. Men moun gren bali yo patap de tan. Yo ta fè yo la ve, ay se patap jon kon sa pasak la mò sanjou. Amerika pase men nan ten, gade nou ten misi. Ya. Pi a ese yo pipi, yo,